Bonjou, bonswa, meditasyon espirityèl 7 fevriye 2022. N ap li pou nou nan 1 Pyè chapitre 1, vèsè 21 a 22. Granmèsi Kris la, nou gen konfyans nan Bondye ki fè l leve soti vivan nan lanmò, nan Bondye ki te ba l lwanj. Konsa, nou mete tout konfyans nou ak tout espwa nou nan Bondye. Koulye a, lè n ap obeyi verite a, nou nan kondisyon pou n fè sèvis Bondye, pou nou ka genyen yon renmen ki sensè pou frè nou yo. Se sa k fè, se pou nou youn renmen lòt ak tout kè nou, ak tout fòs nou. Pawòl Bondye ki gen tout pouvwa a. Mèsi Bondye, mèsi. Tit meditasyon an, Ann aflije nou devan Bondye. Èske gen kèk fwa nou konn pran desepsyon nan vi nou? Lè sa rive nou, olye pou kòmanse pou n ap chèche divès manyè pou rezoud pwoblèm nou yo, pito nou soulaje nou premyèman de tout sa nou te pèdi. Ann pran egzanp pèp ebre a, kote ke sitiyasyon yo te chanje drastikman lè yon nouvo farawon te moute pouvwa a anba yon esklavaj trè di. Yo te kriye, jene, priye, e kri alam sa a te monte devan Bondye. Lwen de lendiferans Senyè a, ebyen, li te koute lapriyè yo. Li te reponn lapriyè yo, paske sò yo te trè difisil, e li te libere pèp li a avèk lenpresyonan demonstrasyon de son pouvwa. Nou menm, nan menm fason sa a, nou tout nou envite pou pote tout afliksyon bay Senyè a. Li p ap janm desepsyone nou lè nou pale de soufrans nou, kalamite nou, chagren e ak desepsyon nou yo, paske sa pèmèt nou fè pati de doulè nou yo e geri yo. Lenpòtans se rete konekte ak Bondye san n pa preokipe nou de sa k ap pase nou an. Panse sa byen, vomye nou eksprime nou, nou eksprime santiman negatif nou yo bay Senyè a olye ke nou rete san ke nou pa di anyen ditou. De kisa ou ta renmen pale ak Bondye w la? Di li, pa ret endiferan. Li menm ki solisyon tout pwoblèm, li prè pou ede w. Ke Bondye beni w.